Bonjou, bonswa tout moun. Se yon reyèl plezi pou nou avè w la aswè a ankò, pou nou vin fè yon ti koze. Kòm toujou, nou toujou gen koze pèp pou nou pale. Koze peyi, koze pèp. Sa k ap fèt tout moun, jodi a se jedi, jedi 12. Jou yo ap mache, jou yo ap kouri. E se tan nou rete nan menm sitiyasyon an. Sitiyasyon de mizè, sitiyasyon de pè, sitiyasyon kawotik, sitiyasyon malouk kòm tèl. E jodi a nou vin fè yon ti pale de, n ap fè yon ti pale de Yonyon tou piti paske raple w ke nan live ke nou te fè semèn pase yo, Yonyon misye te ekstrade pou Lèzetazini pou l al parèt devan jij, pou l reponn a kesyon, oubyen pou l reponn a kesyon de sa l de misyonè yo ke yo te kidnape. E Yonyon te al Ozetazini pou l reponn kesyon jij sou kesyon de kidnaping ki te fèt sou 17 misyonè, ki ladan yo ou gen Kanada, ou gen Kanadyen epi sitwayen ki soti Etazini. E se yon reyèl plezi pou nou la avè w aswè a, pou nou fè yon ti dyaloge, pou nou pale. Kòm toujou, se yon plezi, se paske se avè w mwen santi mwen byen, se bò kote w mwen santi mwen byen. Se lè n ap dyaloge kòm tèl, lè n ap pale, e se lè sa mwen santi m byen. E m ap souri, but se pa yon souri vrèman vre, paske eta peyi a, sitiyasyon peyi a, nan sitiyasyon ke moun yo ladan l lan, pa gen bagay ki pou fè w souri. But sepandan, ou pa ka kite strès sa a tiye w, paske se ou menm ki pou mete lajwa sou kè moun yo, se ou menm ki pou mete kontantman sou kè moun yo, oblije fè yon ti souri kanmenm, menm ke lè strès la ap manje w odedan. E jan nou di a, nou salye tout moun ki branche, nou salye tout moun ki pral branche, e nou salye tout moun ki pral pataje live la. E silvouplè, depi w monte sou live la, pataje l, fè l rive nan zòrèy moun ke l dwe rive yo, paske m gen enpresyon sitwayen ki dwe tande, sitwayen ke mesaj sa a pou yo a pli presizeman, m gen enpresyon yo pa tande live la, m gen enpresyon yo pa jwenn mesaj la, m gen enpresyon ke yo pa tande l. Donk, anfèt, pou yo ka tande mesaj sa a, pou yo ka wè mesaj sa a, pou yo ka konprann mesaj sa a, nou mande w ke depi w monte sou live la, tou pataje l, fè l rive nan zòrèy yo, fè yo wè l, fè yo tande l, fè yo konprann li, e ke yo menm, yo kapab tire de leson, de leson enpòtan, de leson benefik pou pèp sa a, de leson benefik pou nasyon sa a k ap pase mizè. E jan nou di a, nou se jodi a, nou se 12 me. E 12 me, trè pwochènman, nou pral fete fèt drapo. E moi, je me demande comment est-ce que nous allons fêter ce drapeau, parce que il y a aucune fierté. Pa gen fyète ankò. Pa gen fyète ankò. Pa gen fyète. Il y a aucune fierté. Pa gen anyen ki rete, tout est dévalu, pa gen anyen ki rete, tout disparèt, tout bagay kraze. But sepandan, nou rete moun nan peyi a. Nou rete moun, des jeunes conséquents, ba, des jeunes conséquents, des adultes conséquents et des citoyens conséquents en quelque sorte, des hommes et des femmes conséquents. E se ansanm pou nou sove peyi sa a, se ansanm pou nou rezoud peyi sa a, se dans le dialogue. Menm kan nou konnen, mwen menm ansanm avèk ou, nou konnen byen ke sa nou rele dyalòg la, se pa yon bagay ki trè fasil entre les Haïtiens, paske chak moun ap bat pou se pati pa yo ki pase, chak moun ap bat pou se opinyon pa yo ki pase. E vrèman vre, nou gen pwoblèm pou nou antann nou ant moun avèk moun. Se poutèt sa nou toujou bezwen yon emisè, se poutèt sa nou toujou bezwen yon bouk emisè, nou toujou bezwen yon twazyèm pati ki pou vin antre nan mitan nou, pou vin fè nou chita ansanm, paske antanke moun, menm ke lè nou konn sa pou nou fè, menm ke lè nou konn kòman pou nou aji, sepandan nou derefize fè l. Poukisa? Paske non nou se Ayisyen. Men non, lwen de la, se pa paske nou Ayisyen ki fè n pa ka mete tèt nou ansanm. Bon, se paske nou egoyis antanke moun, se paske nou pa gen anyen serye n ap vin remèt pou peyi a vrèman vre, se jis enterè pòch nou. Bon, piske se enterè pòch nou n ap vin defann, nou oblije tyen aske se opinyon pa nou ki pase, paske si opinyon pa nou an pa pase, pa gen okenn kote nou pral fè kòb, paske se ti pati pa m m ap defann. E jodi a se pa sa ke ki deba a, bon, nou te jis vle fè yon ti rale sou sa, e tout moun ki branche live la, tout moun k ap gade, nou di w mèsi, kote w ap gade, kèlkeswa. E. Pataje li, monte l, pataje l, pataje l, voye kòmantè pou nou wè ki kote ou ye, paske n ap kontan pou nou reyaji ansanm avèk ou, n ap kontan pou nou entèraji ansanm avèk ou, n ap kontan pou nou dyaloge ansanm avèk ou, ou konprann? So, fè nou pa de ki kote ou ye, fè nou pa de ki kote w ap gade, fè nou pa, si w pa vle bay zòn ou, ke nou respekte, ou ka jis voye yon ti kòmantè, ou konprann, jis voye yon ti kè, oubyen jis pataje live la. Fè nou pa de prezans ou anba live la, paske n ap bezwen l, epi pataje l, jan m di w la, fè l rive nan zòrèy moun ke li dwe rive yo. Anfèt, ou dwe tande live sa tou, but sepandan fè l rive pi lwen, paske tan li rive pi lwen, gen plis moun k ap tande l, tan li rive pi lwen, gen plis moun k ap konprann li, tan li rive pi lwen, l ap fè plis byen a sosyete a, l ap fè plis byen a peyi a. Dayè, dayè, pwen fokal, pwen ideyal, ou dimwens pwen esansyèl, ou konprann. Paske nou eritye de fransè. Jeneralman, lè w ap pale fransè, ou oblije itilize anpil vokabilè pou montre ke sa w ap di a gen enpòtans kapital. But nan lòt lang yo, se pa sa ki enpòtan, se jis fè sa w ap pase a pase. But sepandan, an nou di ke pwen fokal, pwen ideyal, pwen esansyèl, pwen fondamantal, pwen bazik sou lekèl nou konstwi e nou fè live sa a, se dan lide pou nou jwenn yon chanjman, se dan lide pou nou jwenn yon ale mye, se dan lide pou nou pote yon solisyon, yon soulajman a pèp sa a. Se poutèt sa, chak lè w kapab, otan ke w kapab, ou pataje l, li rive nan zòrèy moun li dwe rive yo, li moun ki dwe gade l yo gade l, moun ki gen monopòl de chanjman, moun ki gen monopòl pou chanje bagay yo, yo gen laptitid oubyen y ap gen laptitid pou yo ka chanje, y ap gen laptitid pou yo ka pote dè update, y ap gen laptitid pou yo pote dè chanjman. Paske nou menm, kisa nou vle? Se chanjman nou vle, se yon amelyorasyon nou vle, se yon update nou vle, se yon ale mye, se sa ke nou vle. E jan nou di a, jodi a nou se 12, e mèsi ankò avèk tout moun k ap gade. M p ap sispann di nou mèsi, paske nou gade, paske se pou nou m ap fè live la, se pou nou m ap fè live la, e se nou ki fanatik, e nou gade, nou di mèsi a nou tout. E nou konnen ke. Pati politik ki te la, te gen yon pakèt gwoupman politik ki te la, ki te ansanm, ki te nan otèl a Pòtoprens, nan yon otèl a Pòtoprens, pou yo diskite sou kòman èske yo kapab jwenn yon debouche, kòman yo kapab jwenn yon antant pou soti kriz la. E te gen Linyon Ewopeyèn ki te reprezante, e te gen lòt reprezantan de nasyon ki te la egalman. But sepandan, il y avait pas une sortie, il y avait pas une solution, du moins, il y avait pas une proposition concrète qui a été donnée. Sepandan, te gen pourparlers, te gen dyalòg. E o final, Linyon Ewopeyèn a di ke li swete ke gen yon pi gwo volonte entre les dirigeants haïtiens, ou du moins entre les Haïtiens pou rezoud sa k gen atè a la. E yo swete, paske kan lè y ap gade, lè y ap swiv anviwònman politik nou, lè y ap swiv sa n ap fè kòm politik, sa n ap fè kòm moun, sa n ap fè kòm travay, yo fini pa reyalize ke pa gen volonte, yo fini pa reyalize ke se ti enterè pèsonèl k ap defann, yo fini pa reyalize ke se yon pakèt ti sousou, se yon pakèt ti visye. E an reyalite, yon nonm ki visye, yon nonm ki grangou, yon nonm ki ti sousou pa ka fè politik, paske quand tu es vicieux, quand tu es ti sousou, quand tu es grangou, tu peux pas faire de la politique parce que tu vas travailler seulement pour ta poche. Ou pa ka travay pou la nasyon paske se pòch ou wè. Paske, an fèt, avant que la nation trouve quelque chose de meilleur, avant que la nation trouve une amélioration, il fallait beaucoup d'années. Ap gen anpil tan ki pran avan ke ou jwenn yon global. Ebyen, ti sousou sa yo, ti grangou sa yo, ti soufnantchou sa yo, ti restavèk sa yo, ti restavèk sa yo, so, pou yo kapab jwenn yon ti ale mye, paske nèg yo grangou, yo oblije koupe kout mete nan makout. Ebyen, koupe kout mete nan makout pa fè w jwenn okenn solisyon, paske ou deja nan grangou. E pou w jwenn yon solisyon global, jan nou di a, sa, l ap pran anpil tan. L ap pran anpil tan pou wè gen yon chanjman total ki fèt o nivo de la popilasyon, pou wè gen yon chanjman total ki fèt o nivo de la façon de fonctionner, la façon de vivre, la façon de faire les choses, ça va prendre du temps. Et ça va prendre 5, 10 et même 15 ans. Sepandan, gen de rat politik ki la ki pa rete 5 an. So, pou yo kapab pwofite avèk moman an ki la a, yo oblije defann enterè pèsonèl yo. E nou konnen tout, depi se rat ki nan politik la la, yo pa gen kesyon peyi y ap defann. Depi se rat ki nan politik la la, yo pa gen kesyon peyi y ap defann, e ou konnen yo menm jan ansanm avè m, yo pa gen anyen y ap defann. Ce sont que des vipers, ce sont que des bosal, nèg sa yo ta sipoze al pase Dubai tou pou yo al pran ti kakao an kèlke sòt. Men vre, but se sanwont sa, se sanwont, c'est très malheureux pour voir, dans un pays comme le nôtre, des citoyens à barbe, hein, des hommes barbés ou bien barbus comme tels, granmoun ki pa ka respekte mo yo. Yo di wi jodi a la, lè yo devan sa nou rele blan, paske moi j'aime pas ce terminologie, question de blanc, but ce sont des moun yo ye, il y a rien de supérieur, il y a rien d'extraordinaire, il y a rien de merveilleux dans ça, c'est juste yon moun kòm tout moun. But kan yo devan sa nou rele blan oubyen des envoyés spéciaux, yo dakò, tout moun dakò pou chita. Bon, mentnan, kan se dirijan la, kan yo ale, nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou fonksyone, pou nou itil peyi a. Il y a un problème. Nou pa serye. Des hommes à barbe, des hommes à veste, hein, des hommes ke nou rele entèlektyèl, ki fè des classes. Yo pa gen anyen y ap defann pou le peyi. C'est à nous la jeunesse, c'est à nous le peuple ki renmen peyi a. Paske se nou ki renmen peyi a, nèg sa pa renmen peyi a. Yo jis la pou yo fè ti bè yo sèlman, yo jis la pou yo fè degouden, paske ces hommes là, le pitit yo, madanm yo, pa Ayiti. Enterè yo pa Ayiti. E kòman èske w vle pou nèg vin defann l'intérêt d'Haïti kan madanm li, kan pitit li, kan byen l pa Ayiti? Il y a rien à défendre là. Moi, je suis là juste pour faire de l'argent. Et quand je suis là pour faire de l'argent, rien qui se passe dans le pays m'intéresse. Pa gen anyen k ap enterese m dans le pays. Poukisa? Paske ma femme, mes enfants, et mes biens, mes possessions, tout sa yo se à l'étranger. Nèg la viv an Ayiti, madanm li pitit li Ozetazini, madanm li pitit Kanada, Sendomeng, se la l achte kay, se la l fè byen, se la l gen biznis. Alors, comment veux-tu que ces citoyens-là, li pote yon chanjman? E menm ke l te senatè, ki senatè? N ap vini sou sa talè. Menm ke lè te senatè, menm ke lè te depite, menm ke lè te prezidan, so yo pa gen y ap defann pou sa, paske nèg yo se la yo de pye yo sou la tè d'Ayiti, but cependant leurs esprits sont ailleurs. Espri nèg sa yo pa Ayiti. E vwala èske n ap toujou rete dans le même cercle vicieux, n ap repete, repete menm bagay yo, e de jou an jou l ap vin de pi mal paske ap gen plis ti vòlè ki antre nan bann nan. Et voilà pourquoi l'Union européenne a dit que li te swete que il y a une plus grande volonté de la part des Haïtiens pour résoudre cette crise. Paske sa yo wè ki gen atè a la, menm jan ansanm avè mwen k ap gade l, k ap analize l, nou ka konnen ke se pa yon bagay ki piti. Sa k atè a pa piti. E sepandan, pou rezoud sa ki atè a la, il faut qu'il y ait une volonté manifeste de tous les Haïtiens, en particulier des Haïtiens qui sont en charge, les leaders. Paske mwen menm, m gen volonte pou m rezoud le peyi, pou m rezoud kriz la. M gen frè m nan k ap gade m la, m gen moun k ap gade yo la, yo gen volonte pou yo rezoud kriz la. Cependant, nous avons pas le pouvoir. Nous avons la volonté, nous avons l'intention, but nou pa deteni pouvwa ki pral pèmèt nou pran des actions pou chanje des bagay. Se poutèt sa, sèl sa ke nou ka fè antanke moun, sèl sa ke nou ka fè antanke sitwayen, se motive moun yo, se pale pwoblèm yo, pwopoze des solutions pou wè èske dirijan yo te kapab tande e pran des konsèy. Sispann chita sou zòrèy yo, but chita sou bounda yo pito, but tande avèk zòrèy yo e pran des konsèy pouvant nous aider à sortir de cette morasse-là. Parce que nous sommes pris, hein. Nou pri nan yon pyèj, e de jou an jou, sa prale pi lwen. E kwè m si w vle, cette question de insécurité ki gen anba, li fè afè des dirigeants, de certains dirigeants. Li fè afè yo, paske y ap prepare eleksyon. Paske nèg sa yo se gen kontwòl kèk baz, malgre pa jeneralman verite, paske baz yo, yo fin deregle, gen anpil nèg ki pa gen kontwòl yo, but sepandan, alepòk, se nèg sa yo te konn ba yo zam. E kounya, nèg yo fin devise, yo deboule, pa gen kontwòl ankò, mentnan yo pran lari pou y ap ba tèt yo manje. E, kwè m si w vle, sa se lanaliz kòm tèl. Ensekirite ki gen anba fè afè Ariel Henry. Paske Ariel Henry n'a pas un mandat. Misye pa gon manda. Se sa ke nou pa ka konnen. Misye pa gon manda. Sepandan, misye ka fè 10 an. Èske ou konprann sa m vle di w lan? Li ka fè 10 an, li ka fè 30, li ka fè 30 an, 20 an. An reyalite, li p ap fè 10 an, li p ap fè 30, li p ap fè 30 an. Sepandan, m ap eseye fè w konprann. Paske li pa gon manda. Son mandat, c'est de faire élection. C'est de faire les élections. Et pour faire les élections, il faut un climat. Un climat de sécurité. Il faut un climat paisible. Il faut un climat propice. Il faut un climat attrayant. Ke moun yo pral soti libre, libre al nan biwo vòt yo pou y al vote. E toutotan ou pa ka garanti la sécurité de la population pour la population, pour qu'elle aille voter, ou du moins faire ses activités, lè ou pa ka di m ke ou pral fè eleksyon. E toutotan pa gen eleksyon, se rete l ap rete. Toutotan l ap rete, l ap vin fè plis rasin, l ap donnen. E poutèt sa m di w, il y a aucune volonté des dirigeants haïtiens de résoudre sa k gen atè a la. Non, ils ont pas la volonté. E se klè. E se klè. E se menm dirijan la, se yo menm ki patisipe nan yon pakèt bagay sal ke petèt ou menm ou ta ka mete nan tèt ou, ou ta ka twonpe w lè w wè nèg sa yo nan lari. Lè w wè yo nan lari, ou te ka al kote yo, kòm pa egzanp si gen yon danje la, oubyen gen yon vòlè k ap vini, bagay, ou ta ka al kouri al pran refij bò kote yo, but sepandan ou pa ka al pran refij bò kote yo, ils sont des voleurs. Èske w konprann? Moun pou w ta al bò kote l ki ta pou ba w refij la, se li menm k ap fè sa ki pa sa. Linyon Ewopeyèn swete ke les dirigeants haïtiens aient la volonté de résoudre la crise actuelle. E kriz sa ki gen la a, kriz sa ki gen atè a la a, se pa yon ti kriz li ye. Se pa yon ti bagay piti ou panse ou ka rezoud nan yon ane, 2 ane. Se poutèt sa m di w, toutotan ke w wè gen ensekirite k ap blayi la, fè afè dè etranje. E vwala ke nou gen yon mazaza sou pouvwa, nou gen yon sendenden ki alatèt di pouvwa, nou gen yon mawozo, nou gen yon bosal, nou gen yon bandi, men c'est un bandit notoire. Mais c'est un bandit notoire. Ariel Henry, c'est un bandit notoire. Comment pouvons-nous comprendre que à Cité Soleil et à Martissant, en plaine, il y a des gens qui meurent, il y a des gens qui meurent là, chaque jour. Les gangs, les gangs, nèg yo mete tèt yo ansanm, y ap goumen, y ap tiye moun. Si m ka tande nouvèl la, ke m tande gen plis ke 50, 60 moun ki mouri, a pli fòt rezon, premye minis la ka tande l tou, paske l ta sipoze gen kontwòl sa k ap pase nan peyi a. Et pourquoi le Premier ministre a dû sortir un tweet pour partager sa sympathie avec le peuple cubain, alors qu'il n'avait pas fait, et jusqu'à présent ke l pa janm fè l pou prezante senpati l a pèp ayisyen, kote moun yo ap mouri, ap kite lakay yo. E sa pral vin koze yon lòt pwoblèm pi grav ankò, paske lè moun nan kite ti kay li t ap konstwi ki Laplèn nan pou l al rete yon lòt kote, lòt kote kote l pral rete a, li pa gen manman l la, li pa gen frè l la, li pa gen sè l la. Se nan yon zòn enkoni petèt li prale. Sa a ki pral vin devlope de dezòd nan zòn kote l ale a. Ou pral vin jwenn de moun, paske lè yo di w, lè malengwen ap vole, ou pa konn sa ki mal avèk sa ki pa femèl. Enben, sepandan, lè moun sa ap kite zòn yo tou, ap gen kèk moun ki nan bandi yo ka tou nan zòn sa yo tou, wi, enben se pepinyè yo pral kreye. Se pepinyè, se kadejak, se pitit k ap fèt agoch adwat, se paran ki p ap gen kote, k ap fè de bagay malonèt petèt pou yo pran swen pa tèt yo, pitit yo, fanmi yo an kèlke sòt. Quand nous n'avons pas un État qui réfléchit sur le devenir. Sa ki enterese yo, se okipe pòs. Sa ki enterese yo, se gen pouvwa. E talè la, m pral eseye montre w kòman m pral marye la kesyon de pouvwa avèk qui sont des gangs, kòman èske depi nèg la gentan, depi nèg la te fin, padon, depi nèg la gentan fin rive senatè, Lè nèg la te nan yon pakèt bagay ki sal, li fofile kò l, li fofile kò l, li vin rive senatè, li vin rive depite, li vin rive prezidan. L ap fè tout sa l kapab pou l kenbe pouvwa. L ap fè tout sa l kapab pou l pwoteje tèt li. Quand tu es député, quand tu es sénateur, quand tu es président, ou gen iminite. E iminite sa kouvri w, pèmèt ke yo pa ka, nèg yo pa ka pouswiv ou, yo pa ka fè yon seri de bagay. A mwen ke yo kenbe w an flagrant délit. Et un flagrant délit, ça n'existe pas pour les dirigeants haïtiens, en quelque sorte. Tu vois? Voilà pourquoi que nan relasyon moun ansanm avèk moun, nèg yo ap bat pou yo kenbe, pou yo kenbe bagay la pou kò yo, paske se la y ap fè bè. W ap wè dèzòm la ki depi 30 an nèg yo toujou nan pouvwa. M ka site non yo pou ou la. Yo nan pouvwa. Soti nan konseye, konseye tonbe nan senatè, soti nan senatè tonbe nan konseye. Nèg yo, il faut qu'il y ait toujours une couverture. Paske nèg yo si tèlman nan sa k pa sa, fòk yo jwenn yon kouvèti legal, comme avait dit l'ancien président, des bandits légaux, des bandits ke w konnen yo te bandi, men piske yo vin antre nan pouvwa, yo vin gen otorite, yo deveni legal. E kan yo deveni legal, yo ka fè sa yo vle. Pa gen moun ki ka atake yo. A, men se menm bagay la, Yonyon ki parèt devan lajistis amerikèn, ke yo repwoche misye pou lè 17 misyonè ke misye te kidnape. Vwala, se sa m ap di w ke, men sa ke pou Ayisyen konprann, m ta swete ke tout Ayisyen tande live sa. E poutèt sa, depi w monte sou live la, tou pataje l, fè l rive nan zòrèy moun ke l dwe rive, epi fè l rive nan zòrèy tout Ayisyen. Fè yo konprann li. Pataje l, pataje l tout kote w vle, pataje l avèk moun ou vle, fè l rive nan zòrèy yo, paske gen yon bagay ki enpòtan la a. Gen yon bagay ki enpòtan ke nou pa, petèt nou gen dwa pa metrize, oubyen nou pa prete twòp aksan sou li, se lefèt ke Ameriken, oubyen lajistis amerikèn kòm tèl, yo akize Yonyon oubyen yo kondane Yonyon pa rapò a 17 moun ke Yonyon te kidnape. Ou wè sa m vle di w? A 17 moun ke Yonyon te kidnape. But, yo pa pran Yonyon paske Yonyon kidnape moun an Ayiti, paske Yonyon tiye moun ayisyen. But yo pran Yonyon oubyen yo entèpele Yonyon pa rapò a 14 moun, 17 moun sa yo ke l te, pa rapò a 17 moun sa yo ke misye te, li te, pa rapò a 17 moun sa yo ke misye te kidnape. Vwala, vwala ke sa ki ta kapab fè nou konprann ke les problèmes haïtiens doivent être résoudre par et entre les Haïtiens. Mesye, gade misye. Ki kantite moun misye tiye, kantite moun kidnape, bagay, sa pa ba moun sa yo pwoblèm, paske se pa pou yo. Vwala, se la ke petèt si nou te gen plis konpreyansyon, si nou te gen plis konprann, nou te kapab konprann ke se nou pou rezoud pwoblèm nou. Lè w wè etranje a vin ap vin chita avè w, y a rien, y a rien de sérieux. But c'est à nous de résoudre notre problème, parce que les problèmes, ce sont des problèmes haïtiens. Hein? Ils doivent être résoudre parmi et entre pour les Haïtiens. Ki sa k pase? A men, Yonyon, yo kondane Yonyon, Yonyon bagay, Yonyon rele, Yonyon pale. E sur telefòn Yonyon, yo wè gen senatè. Gen senatè. E nèg yo te fè yon nòt soti. Te gen yon jounal ameriken ki fè yon nòt soti ke li te di ke sou 39 senatè n gen anba yo, gen omwen yon sèl ki pa enplike nan zak malonèt. Ou pa t wè yon sèl grenn senatè ki te tire pye, paske se verite. Men sa a se wont pou la nasyon. Se wont pou le pèp ayisyen. Se wont pou la nasyon. Moun ki dirije yo, vwala, men, ban m di w, ban m fè w konprann ke, kisa sa vle di? Sa vle di ke, lè yo kondane w, yon jounal, yon senp jounal, e kòmsi ta ka di w Radyo Karayib, Radyo Karayib, ou di mwens m pa konnen, Radyo Mega, oubyen Radyo Eklè. gon jounalis ki nan radyo sa ki jis fè yon rapò, alò m p ap di ki jis fè yon rapò non, se pa rapò a sa l gen nan men l kanmenm, but ki fè yon rapò ki kondane tout manm la Chambre des États-Unis. Li di tout yo enplike nan sa k pa sa, eksepte yon sèl. Ou imajine w ki skandal sa t ap fè? Fò yo ta rele jounalis sa poze l kesyon. Kote w jwenn enfòmasyon sa a? Ki sous de rechèch ou? Depi ki tan w ap fè enfòmasyon sa a? E kisa w konnen de jounalis yo? Kisa w konnen de reprezantan yo? Alò ke medya sa a, ou di mwen jounalis sa a, ki fè deklarasyon sa a, ki pibliye jounal sa a kote tout moun ap li l, tout peyi ap li l, tout zanmi ap li l, yo wè ke pami lè 39 senatè oubyen pami lè 30 senatè ayisyen, gen yon sèl ki pa enplike, omwen gen yon sèl ki pa enplike nan zak mal. Epi ou gen 39 senatè oubyen 39 ansyen, 30 senatè, oubyen dè zansyen senatè ki chita la sou bouda yo ki pa menm rele jounal sa an jistis. Alò, pou yo, byen antandi tou, fò m fè rektifikasyon, pou yo rele l an jistis, fò ke sa l te di a se pa vre. Si sa l di a se vre, yo p ap janm al oze rele l an jistis paske yo kapab pwouve, montre a klè, nwa sur blan ke nèg sa yo enplike nan sa k pa sa. Enben, sa k pase? Yo wè ke Yonyon, misye te gen koneksyon sere sere avèk Hervé Fourcand. Sénateur du Sud. Quelle honte pour le Sud. Moi, je viens du Sud. Je suis du Sud. Et j'y resterai comme tel. Je suis du Sud, je suis de là-bas. Ce sont des bons moun. E gen moun ki kapab. Gen moun ki fòme comme tel. Gen moun ki te ka pi byen reprezante. E dayè, kisa tou sa fè anba? Quelle a été sa représentativité? Kisa l te fè? Li pa t fè anyen pou le Sud. Et d'ailleurs, le mandat des sénateurs, des députés, c'est pas de faire des choses physiques, but c'est passer des lois. But ki lwa, ki prensip? Si nou achte machin mete sou wout la, pran avyon fè trafik. Si nou pwofite de sikonstans ki genyen an, de mizè pèp la pou anrichi. Ebyen, yo jwenn ke nan konvèsasyon Yonyon genyen pandan l nan prizon, hein, gen relasyon sere avèk André Fourcand, k ap bay dè zòd, k ap bay dè lòd. Èske n tande sa byen? Pataje live la mezanmi, fè l rive, fè l rive nan zòrèy moun. Yo jwenn ke nan konvèsasyon ke Hervé Fourcand, Lénine, genyen ansanm avèk Yonyon, ki se Germaine Joly, yo jwenn ke gen de òd ki bay, ban m lage l an kreyòl, gen zòd ki bay, gen lòd ki bay pou al arete youn nan chèf mezon de transfè. Paske depi se moun sa yo arete, w ap jwenn kòb, hein. Men sa ki peyi nou an. Men sa ki endividi k ap dirije nou yo. Men sa nou vote, men bosal nou vote, men endividi, grenn sal, voksal. Si yo fè sa k pa sal la, si yo fè sa ki mal la, sa ki lèd la, se pa mwen menm ki pou santi m, pou m dezole, m sorry pou m ap itilize des mots contre yo. Men non, je dois pas désolé, je dois pas être désolé. Du moins, je dois pas être déçu d'utiliser certains mots. Paske sa nèg yo fè a pi rèd ke sa m fè a, ke sa m ap di a la. E dayè, sa m ap di a pa anyen, se jis yon mo kreyòl. De voksal, de santi di, de bosal, se nan tout sa k pa sa, y ap bay lòd pou kidnape moun, y ap bay lòd pou vyole moun, y ap bay lòd pou pran moun, fè yo ransone de lajan, epi pote kòb ba yo, sa w tande a, mesye entèl, oh ya, il a de l'argent, hein, oh, c'est un type bien, il a de l'argent, il a tel magasin, il a tel magasin, il a combien de machines sur la route, il a des avions, ce type-là, c'est un type de bien, il a de l'argent. Men, kisa tip la fè pou l gen lajan sa yo? Mwen menm ki chwazi rete dans la ligne, dans la lignée, mwen menm ki chwazi rete dans la normalité, mwen menm ki chwazi viv vi m konsa, se sòt mwen sòt, m te ka fè anpil lòt bagay tou, valè moun ki atè sou beton an la k p ap manje. Alò se yon grenn zam yo pa te ka kenbe, se yon grenn zam yo pa te ka jwenn, yo te kapab jwenn li tou. Men yo chwazi rete dans la lignée, yo chwazi rete dans la moralité comme tel, yo chwazi rete dans le principe. Dans le principe. Alò ou menm ki gen pouvwa, ou menm ki deja gen kòb, ou menm ke tout moun gen dwa panse ke Oh, se mesye entèl, tu as de l'argent, tu es ci, tu es ça. Epi se bagay sal w ap fè. Se bagay sal. Bagay sal. Pran moun. E dayè, se poutèt sa lè w wè yo pran, lè w wè nèg la nan lari, nèg la ap mande w demi milyon dola. Nèg la pa bezwen demi milyon dola sa vre, se travay l ap travay pou bòs li. Bòs la ap ba l yon 25 mil dola. Oubyen l ba l yon 50 mil dola. Rès kòb la jwenn bòs la. E nèg sa yo tou, w ap jwenn ke yo gen bòs yo k ap founi yo zam, k ap founi yo minisyon. Yo pwoteje legalman. Paske depi endividi sa ta atake, se bòs la ki pral atake an kèlke sòt. Bòs la ap fè an kèlke sòt pou endividi sa pa atake, paske li konnen si l atake, l ap mele. E vwala ke lè nèg yo vin dekouvri ke gen de relasyon sere sere ant Yonyon e Hervé Fourcand, il y a Hervé Fourcand ki fè soti yon nòt la, jodi a 12, de 3 jou de sela, le 9, misye fè soti yon nòt pou di l te pèdi yon telefòn. Men se malere sa! Se salo, kèl salo! Se le 9 me ke misye ap fè soti yon nòt ke l te pèdi yon telefòn depi desanm 2021. Menm ke lè timoun nan te nan senti papa l, li pa t ko janm tonbe andan vant manman l, li p ap janm kwè sa pou ou, menm ke lè l ta verite. E vwala, sa a, se yon fasèt anplis ki pral montre w ke dèzòm ke k ap dirije w, dèzòm ki ta sipoze prevwa sa k ap vini pou yo pwoteje w de li, menm yo menm, si se ta vre, yo ta lese yo pran nan sa. Yo pa gen kalite pou yo dirije w. Ils ont pas la qualité. E w pa ka mande yon moun pou bay sa l pa genyen. Li pa t janm genyen l. Se pa paske l vin senatè l ap vin genyen l. E sa pou n konprann byen. Nous sommes dirigés par des voyous. E vwala ke rezon ki pral fè ke tout sa ke n ap pale la yo, tout sa ke ou wè k ap fèt la a, li pral pran du tan pou rezoud. Poukisa? Paske des individus, des hommes présupposés, ki ta présupposé ede nou rezoud pwoblèm sa a, se yo menm ki enplike. Se yo menm ki enplike. E kòman ou pral di m ke des hommes ki enplike nan sa k malonèt, nan sa ki sal, li pral jije yon lòt nèg, oubyen li pral jije yon endividi ki a zam k ap kidnape moun, paske se li ki bòs la, li p ap janm al fè l. Papa p ap janm tiye pitit li, paske se san l. An tan nòmal, an tan reyèl e tan nòmal, en. Enben, yo jwenn, jan m di w la, yo jwenn gen kominikasyon. E se kounye a grenn sal la, en, se kounye a grenn sal la, vòk sal la, de santi di, e kounye a l ap fè nòt soti pou di l te pèdi telefòn. E, jan m di a mwen menm, Lè w wè lajistis amerikèn vin raple Yonyon, lajistis amerikèn ap travay pou lèzameriken. Fò nou konprann sa byen. Lajistis amerikèn travay pou lèzameriken, li travay pa pou lèzayisyen, li travay pa pou d'autres nations en quelque sorte. C'est à nous, Haïtiens, de prendre notre destinée. Rele chat bare dèyè nèg sa yo. De nèg k ap vin woule kò yo la pou yo vin tounen nan eleksyon. Pou yo vin pran eleksyon. Fòk nou di non a yo menm, men vote nèg sa yo out. Vote yo deyò. Pa vote yo. Paske nou pa ka ap viv nan sitiyasyon sa a. Nou pa ka ap viv nan sitiyasyon kote se gang k ap dirije nou, kote se vòlè k ap dirije nou, kote se drug dealer k ap dirije nou, kote se mafya. E dayè, Hervé Fourcand se pa premye senatè non l site nan sa k pase a. Nou sonje te gen Gracia Delva, que son nom a été cité avec Anel Joseph. Des questions ki pa twò klè. Men kot dosye sa yo? E dayè pa gen lajistis. Depi, dayè nou konn kòman jistis ayisyèn nan fonksyone. Depi nèg a fin ba w, depi nèg a ba w 3, li ba w 2 gouden, li lave, li ba w 2 gouden, so dosye a frèt. Ya, depi nèg a ba w 2 gouden, dosye a frèt. E fòk nou sispann. Fòk nou sispann avèk fòmil sa a. Paske fòmil sa a depi 30 an, depi aprè Duvalier, fòmil sa a pa janm mache. E nou wè nan kisa l lage nou. Li lage nou nan tchouboum. Mentnan, nou gon peyi kote moun pa ka antre la, pitit peyi a pa ka antre lakay li. M pa di etranje non, but pitit peyi a. Pitit peyi a pa ka antre lakay li. Pitit peyi a pa ka fonksyone. Yo pè. Yo pè antre lakay yo. Poukisa? Paske si yo antre lakay yo, dirijan sa ke yo vote, yo bay manda a, yo pè pou menm dirijan sa pa kidnape yo. Mesye, quelle honte, hein? Quelle honte! Mais c'est une honte grave. Sa di la, si dyaspora desann la an Ayiti, fò l oblije ap veye. Dayè, lontan kisa w te konn veye? Ou te konn veye telefòn ou. Telefòn ki nan men w la, nèg a nèg pase l pran li kouri. Kounye a w pa gen pou pè telefòn, kounye a se pou vi w w ap pè. Kounye a prèske pa gen ti vòlè nan lari ankò. Ce sont des gros voleurs. Se vòlè ki, nèg yo se nan machin yo mache, se la nan machin yo vin pran w. Se nèg a vès. Se nèg ki gen gwo, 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 gwo M14, m pa konnen, gwo mak zam nan men la, ki vin kidnape w, li di w monte machin nan. E l gen patwon l. Patwon l nan primati, patwon l nan palè nasyonal, patwon l nan sena, patwon l nan chanm depite a. Epi w di nou, nou pral soti la a? Nou pral soti la si pa gen yon revèy kolektif des citoyens haïtiens? Paske lè w ap mande des voleurs, des assassins, des voksal pou y ap pran konsyans, e kòmsi w ap lave men w, w ap siye atè. Paske nèg yo pa pran konsyans, yo, e yo pa, konsyans yo ap dòmi. Konsyans yo ap dòmi. Moi, je me demande, èske pitit moun sa yo, èske madanm moun sa yo, èske yo pa konnen kisa y ap regle? Poukisa yo pa denonse yo? Poukisa èske pandan ke non senatè a ap pibliye nan kesyon e li gen rankont, li gen kontak sere ansanm avèk Yonyon, poukisa èske lajistis pa kòmanse fè travay li? Poukisa èske lajistis pa al poze sele sou kay Hervé Fourcand, oubyen raple Hervé Fourcand pou vin reponn de kesyon ki sa l konnen? Kòm ou di telefòn ou te pèdi, poukisa depi lè sa ou pa t repòte telefòn ou pèdi? Poukisa se jodi a n ap viv nan yon sitiyasyon, n ap viv nan yon peyi, nan yon peyi comme le nôtre? Poukisa ou tann 5 mwa, poukisa ou tann 7 mwa anvan w fè yon deklarasyon? Ou tann 6 mwa anvan w fè yon deklarasyon, anvan w ekri yon nòt, alò ke telefòn ou pèdi. Men mesye ann serye. E kote gen de lòd ki bay ki di pou la kidnape tèl moun, al pran tèl moun. Y ap bay 1000 dola US pa jou. Èske w konprann? Pa egzanp, mas popilasyon ki nan Etazini an, oubyen mas popilasyon ki an Frans lan, bon, ban m rete Etazini pito, mas popilasyon ki Ozetazini an, pou moun sa fè 1000 dola, li ka fè 1000 dola nan yon mwa oubyen 1000 dola nan 15 jou. E pou de vagabon sa yo menm, yo voye al kidnape moun, soti nan lari, ou gen petèt ou gen dwa gen yon semèn pou ap fè travay sa a, petèt pou ap mennen kontwòl, rele, lokalize kote moun nan ye, tout bagay, w ap touche 1000 dola pa jou, jis pou ka pran yon moun, lokalize l pran yon moun. E chèf kidnapè a di non, w ap bay 2000 dola. W a imajine w ki kantite kòb nèg yo pral mande moun sa a. Paske nèg sa a, bòs sa ki voye w la k ap peye w 1000 dola pou al fè travay sa a, lè l fin pran moun nan, li pa pral mande l 50 000 dola. Li pa pral mande l 50 000 dola. Li pral mande l non sèlman kòb pou l jwenn pou l peye ravisè yo, men fò l peye bòs ravisè yo tou, e li menm ki se bòs bòs ravisè yo. M pa konn si w konprann chenn nan, paske se yon chenn li ye. Paske nèg ki chèf gang kidnapè a, li pa al nan lari a, li pa ale. Se voye l voye nèg. E menm jan tou, nèg ki pale ansanm avèk chèf gang kidnapè a, li pa, gen yon seri de dosye li pa antre ladan yo tou. Li jis di w pran entèl. E yo, al pran ti bwa. Epi chèf gang nan rele disip li yo, li di, yo, m gen yon tèl nèg la, m ap ba w nimewo telefòn li, men koulè, men ki bagay, ki bagay pou al pran misye. Konsa nèg yo fonksyone. Enben, yo jwenn gen kontak wi. Sa sa vle di? Se tout les institutions ki sal. Primati pi rèd. Apa gen yon dam la yo te kidnape avan yè, dam nan, dam nan, dam nan akize. Men se grav, se grav, se grav, se grav, se grav. Se grav e se trè, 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 trè grav sa m ap di la a. Sa k ap pa, alò se pa sa m ap di a ki grav non, se sa k ap pase dèyè a. Sa k ap pase an Ayiti, se sa ki grav. Yo kidnape dam nan k ap travay nan yon kad nan primati. Dam nan, se yon prensipal, se yon wo plase nan primati ke l akize ki dèyè mouvman an. Men mesye, lefèt ke non w rive nan eta sa a, ou ta sipoze arete e ou ta sipoze denigre de tout prestijye nominasyon ou dimwens m pa konnen. Paske non w antanke yon pèsòn moral pa ta sipoze rive nan nivo sa a. Ke l vre, ke l pa vre, but le fait ke non w rive nan nivo sa a, gon stati ke w ta sipoze pèdi. Alò w pa di m ou pral site non pwòp moun, poukisa w pa site non m? Poukisa w pa site non m? Paske m pa ladan l. So, lè non w antanke senatè ou rive nan bay òd pou al kidnape moun, gon prestij kòm tèl ou pèdi. E lajistis ta sipoze fè travay li kont ou. Men malerezman, nous avons une justice boiteuse, yon jistis k ap ligote, yon jistis k ap, k ap, k ap, k ap, k ap, m pa konnen. Ki pa menm ajenou, paske ça n'existe pas. La justice haïtienne n'existe pas. Des sénateurs, des cadres de la primature, des cadres du palais national, des cadres des banques, se yo k ap fè des actions malhonnêtes, des moun ke petèt ou ta sipoze apwoche w bò kote pou al jwenn sekirite, pou al jwenn yon pwoteksyon. Bon, ce sont eux. Se yo k ap fè des actions malhonnêtes. Men, a kiyès nou vwe la a? Ki sen pou nou rele? Èske yo sipoze rele sen mwa mwa? Bon, je ne sais pas. Men mesye nou mele. Nou mele. Yeah, nou mele. Nou mele. Moun ki nan bank y ap vòlè kòb sou ou, moun ki andan y ap vòlè kòb sou nou. Gade tip la k ap temwaye sa ke l pase. Moun ki nan bank, menm yo fè m aksyon sa a. Moun nan bank yo fè m aksyon sa a an 2014, dayè. An 2014. J'ai laissé Haïti pour aller aux États-Unis en 2014 et j'ai retourné en décembre 2014. En décembre 2014, quand j'étais allé à la banque, parce que j'avais un carnet en US, lè m ale nan bank pou m al tcheke kanè m, gon pwentu. Epi dayè, yo pa menm vle pale ansanm avè w. Yo pa menm vle pale ansanm avè w. Gon pwentu k ap di, mesye, pa gen ase aktivite sou kont lan, yo fèmen kont lan. What the heck? But ou konn a kiyès ou annafè, se yon pakèt gang ou annafè, se yon pakèt a volè ke ou annafè. M vle bon m ale. E a lepòk, j'avais à peu près petèt 500 dola ameriken. Bon, nèg ou pa nan travay, menm ke lè w te nan travay, kòmsi w pa nan travay an Ayiti, à l'époque, j'étais professeur. E etidyan menm tou, paske m te ale nan inivèsite Karayib. J'étais professeur dans deux écoles e m t ap etidye an menm tan. M pa t menm gen tan. Ti bouda pousyè monnen m ap fè a, e m te jwenn yon, ti bouda pousyè monnen m ap fè a, epi m te jwenn yon moun ki t ap ede mwen tou. Epi nèg yo vòlè kòb la anba. Jiska prezan m pa konn kote sa pase. Bon, depi an 2014, m pa janm tounen, m pa janm al mande yo, m pa janm al gade. But lajan sa a, dam, malerezman, bon, m pa konn sa k rive, m pa konn si l la, si l pa la, petèt, paske moun sa se malonèt, se bagay malonèt y ap fè. Yo p ap viv lontan. Yo p ap viv lontan. So, dam nan di, mesye, pa gen ase aktivite sou kont lan, epi li fini avè w. Li pa gen anyen plis l ap di w. Li pa gen anyen de plis l ap di w. E si w pale la a, li fè se ki te mete w deyò. Paske l gen otorite, l gen otorite pou l vòlè. E se de konivans avèk les patrons, les patrons de la banque, de la banque. Se de konivans avèk yo. Yo fè m pèdi kòb mwen. Bon, chans pou mwen, an kèlke sòt, bon, m pa t gen anpil kòb sou kont lan. Bon, tip sa menm ki t ap ki te gen dè milye de dola, k ap redi, k ap konpoze, k ap jwe, k ap pèdi nwit, k ap vwayaje, chaje risk. Li fè ti kòb li, mete sou kont li, epi gen yon vòlè, yo fè kontrebann pou y ap pran kòb sou kont li. Se les institutions haïtiennes. Nan peyi serye, nan peyi serye, nan peyi kote gen moun k ap dirije, nan peyi kote gen lidè k ap panse avèk pèp yo, bank sa a, li t ap dedomaje, epi moun sa yo ki enplike, k ap travay anndan bank lan, des cadres de la banque, moun sa yo, yo t ap nan prizon. Ayiti se sèl peyi, se sèl peyi, yon peyi tankou yon pla men li ye, yon peyi yon pla men li ye, se sèl peyi depi yon moun sove la, li mèt vire do la, ou pa ka jwenn li. Ki radòt sa, ki kaka sa, ki tenten sa, ki grimas sa, ki salopri sa? Se le sèl peyi. Moun nan mèt avè w la, la nèk fè yon ti deplasman, aprè sa w ka fè 10 an ou pa ka chache, ou pa ka jwenn li. Poukisa l al kache? Nou pa gen okenn, pa gen entèlijans, pa gen anyen, yon pakèt malpwòpte, yon pakèt salopri, yon pakèt tenten, yon pakèt vòlè k ap dirije. Yo pa mete okenn estrikti ki pou pèmèt peyi a devlope. Paske si gen estrikti, yo p ap ka vòlè, si gen estrikti, yo p ap ka fè malonètete yo, si gen estrikti, yo p ap ka fè sa yo vle. Mwen, se grav. Se grav, se malere, se di. E se repignan. E jeneralman, lè w wè sitwayen sa ap monte, paske, pa egzanp, lè w wè y al nan reyinyon avèk lèzetranje, yo gade w yon jan paske yo konn kiyès ou ye. Menm kant ou se mesye le pli chèlbè de la planèt, kant yo wè w vin chita sou latab, yo di, ah, men sendenden yo, men vòlè yo, men kidnapè yo. Li kidnapè, l senatè an menm tan. Li kidnapè, l premye minis an menm tan. Li kidnapè, l vòlè an menm tan. Li senatè an menm tan. Li depite an menm tan. Li prezidan an menm tan. Li drug dealer, li tout sa yo an menm tan. So, gon yon valè yo pa ba ou. Paske yo gentan konnen kisa w ye. Yo gentan konnen kisa w ye. E malerezman, des médias haïtiens, la plupart des médias haïtiens, nèg yo antre nan jeu endividi sa yo, k ap peye yo, k ap pèmèt ke yo pa ka denonse sa k ap fèt la. C'est malheureux. E m ap gade yon tweet André Michel fè avanyè. André Michel di ke l pa responsab sa k ap pase an Ayiti, li pa responsab mizè ki an Ayiti paske se pa, li pa minis, li pa prezidan, li pa senatè, li pa dis, li pa dat. Men, André Michel, kòm ou gen memwa kout antanke yon avoka, malerezman, se malere ankò. Yon avoka, ou ta sipoze gen yon memwa ki fidèl. But, ou gen memwa kout, ke se gwoup ou a, la bande à André Michel, ki a, dans les années précédentes, ki t ap di jete lwil sou mòn, boule peyi a, bloke peyi a an 2007, 2018, pito redwi peyi an sann pase pou Jovenel la pase oubyen pase pou l ta fè yon nonb dane. But se ou jodi a ki nan yon pozisyon k ap de jwisans, ki nan yon pozisyon k ap rejwi pa rapò a trayi ou trayi konfyans avèk konsyans pèp la. Mentnan, ou rive w nan pozisyon pou w di ke ou pa responsab de mizè sa k gen atè a, sa vle di tout voup se do, e kòb ou w ap fè, w ap fè kòb ou. Malerezman, jodi a m wè André Michel nan al nan yon meeting, gen moun k ap di kiyès ki towo a, se André Michel. Mesye, mèsi pou sa nou fè pèp sa a, paske nou ban nou yon pèp ki pa edike, yon pèp ki pa ka reflechi, yon pèp k ap goumen sèlman, nou redwi pèp la a yon nivo pou l ap travay sèlman pou yon plat manje, nou redwi pèp la a yon nivo sèlman se jou l fè a, se li ke l konte pou pèp sa. Se regretan, nèg yo redwi pèp la sa a. E si ke nou te itilize lajan Petro Caribe a bon esyan, lajan Petro Caribe a bon esyan, petèt nou ta ka konstwi plis lekòl. Si ke lajan ke nou te pran dola 50 yo, nou te pran, nou te di ke se lekòl nou pral fè avè l, nou te itilize lajan sa a bon esyan pou nou fè lekòl, petèt gen moun la ki nan lari a la ka bat bravo, e kiyès ki towo a, se André Michel ki towo, yo te kapab gen yon lòt refleksyon. Paske yo t ap wè lavi a yon lòt jan. Yo pa t ap jis goumen pou yon plat manje pou 200 goud. But malerezman, se konsa nou vle redwi peyi a pou nou ka fè bè nou, paske toutotan se tip de moun sa yo, toutotan se tip de sosyete sa ke nou genyen, n ap toujou kapab fè sa nou vle. Paske yo p ap janm ka leve kanpe tèt, paske y ap toujou an nesesite pou yo bezwen 2 goud, 2 pyas, e n ap toujou gen posiblite pou nou ba yo 2 goud, 2 pyas, e lè sa nou kapab fè sa nou vle. Mesye, nou mechan, nou malonèt. Les dirigeants haïtiens, nou malonèt, nou visye, nou vòlè, nou kidnapè, nou tout, nou salòp, nou malfektè, e nou malonèt, nou rayi peyi a. Vous n'avez pas l'esprit d'appartenance. Ou di mwen, èske se mwen ki di sa mal oubyen mwen di l byen? Paske esprit d'appartenance. Èske nou apatyen a Ayiti vre? Èske nou apatyen a Ayiti? Sa m pa konnen. Vous n'avez pas l'esprit d'appartenance. Nou bliye kote nou soti, nou bliye ke se manman nou se, anpil nan nou la a ki bagay depite, senatè, ki minis, manman nou se chabon, se, alò, li pa fòseman se chabon, bon, se yon ti metye de ba nivo ke paran nou t ap fè pou ede nou siviv, peye lekòl nou. Sa ki t ap vann dlo, sa ki t ap vann ze, sa ki t ap vann manje, sa ki t ap vann manje kwi, sa ki gen ti komès, ti boutik. Se pa de grand afè. Bon, sepandan, se ti choz ki pèmèt ke yo peye lekòl nou, peye inivèsite pou nou rive nan yon nivo. Malerezman, nou bliye ki eta nou te pase. Nou bliye ki kalamite nou pase pou n ap etidye nan tèk gridap. Nou tyen aske jenerasyon k ap vin dèyè a, fò l pase nan menm moul lan tou pou l ka sibi sa n te sibi a. Nou malonèt, nou sanwont, nou visye, nou pa gen konsyans. Se t ap trè, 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 trè entelijan de votre part si ke mizè ke nou pase ladan l lan, kalamite ke nou pase pou nou rive a, les générations à venir, yo pa pase mizè sa a, yo pa pase nan menm wout sa a, paske c'est une route calamiteuse. Men nou pa wè bagay yo konsa. Nou wè l plito, depi w fin pase ou menm, kite melode sa ki dèyè a. Yo pa, ou pa care. Ou pa care de la génération à venir. Ou wè sa nan peyi devlope, des pays comme la France, des pays, alò, kan n ap pale de peyi devlope, nou toujou ap nonmen Lafrans, Kanada, Lèzetazini, se pa sèlman se peyi sa yo ki devlope. Bon, jeneralman pou les Haïtiens, se peyi sa yo nou plis tande pale, nou pa pale de Jèmani, nou pa pale de la Russie, nou pa pale de l'autre pays, nou plis de Angletè kòm tèl, nou plis pale de Frans, Kanada, Etazini, petèt se sa yo mete nan tèt nou an kèlke sòt. But, peyi kote gen moun k ap panse, peyi kote gen de moun ki gen tèt, mizè ke yo pase a, yo tyen aske jenerasyon k ap vini an pa pase ladan l. Yo tyen aske jenerasyon k ap vini an, l ap reflechi sou lòt bagay, but li pa oblije ap reflechi sou sa ke ou menm ou t ap reflechi depi 30 an. Cette question de insécurité, jenerasyon k ap vini an pa oblije ap reflechi sou ensekirite. Cette question de pa gen elektrisite, jenerasyon k ap vini an pa oblije ap reflechi sou pa gen elektrisite. Kesyon grangou, sa se kesyon ki sipoze rezoud nan jenerasyon sa la. Nou gen kapasite pou nou rezoud li. Mesye, fè quelque chose pour Haïti, fè quelque chose pour le peuple, fè quelque chose pour la génération à venir. Yo pa oblije pral pase menm mizè sa tou. Yo pa oblije pral pase menm mizè li etidye nan lanp gridap. La République dominicaine elektrifye, jeneralman, konplètman. Mwen, m te raple m ke an 2007, m te ale Repiblik Dominikèn. Mesye, depi m antre sou fwontyè la, depi m antre sou fwontyè la, m te pase nan ki fwontyè mwen te pase? M pa sonje non, but se Pòtoprens mwen te pase. Nou te pase Pòtoprens, m pa sonje ki fwontyè la egzakteman. But depi nou antre nan fwontyè la, jiskaske nou rive nan la kapital Santo Domingo, paske se te, nou te ale nan kapital Santo Domingo, se alfat, se asfalt, epi se elektrisite. Sa se te remak ke mwen te fè. Depi nou antre, n ap kouri sou bon wout, epi gen elektrisite. Epi, sa ki enpòtan, gen de pòs de polis. Sa ke nou te gen lontan. Nou te gen sa yo lontan, nou deside ke yo pa bon, nou deside ke yo pral anpeche nou fè, nou pral anpeche nou vòlè, nou deside ke yo pral anpeche nou fè kidnapin, nou deside ke, paske, nèg ki antre nan tout sa k pase a kounye a, se nèg ki nan Leta. Mwen menm, m pa kondane ti mesye k ak zam yo. Gon kote m pa kondane yo. Chan lib, yo jis pran vakans, yo antre. Sa k pa antre, ok, yo gen dwa pa antre pou konviksyon yo. But sepandan, si youn ka antre tou, ke l antre. Paske le champ est libre. Pa gen moun. Si dirijan ap vòlè, poukisa nèg ki pi atè a pa ka vòlè? Si dirijan kidnapè, poukisa nèg ki pi atè a pa ka kidnapè? Hein? Bon, e ou bay leson, ou bay le ton. Se nòmal pou yo swiv. Jan m di a ke m ap antre depi ke te kite fwontyè la, la séparation d'Haïti, epi laba, pou m ale Santo Domingo, n ap kondwi tout lannwit. Se sou beton n ap mache, epi se sou elektrisite. Gen elektrisite 24 sou 24, m pa t janm wè yon koupi. Tout zòn yo eklere. Mesye, poukisa n pa ka fè sa pou ann Ayiti? Hein? Poukisa n pa ka fè l? Te gen yon sitwayen la ki te vini avèk yon plan ki te di ke l pral travay pou Ayiti, elektrisite 24 sou 24. Bon, nou tiye l, mesye. Menm nèg ki te chwazi nèg la pou fè l al kandida pou prezidan, nèg la patisipe. Paske ki ne di mo konsan. Paske m panse prezidan Martelly, ou di mwens ansyen prezidan Martelly, se ta premye nèg ki ta ap demande jistis pou Jovenel Moïse. Paske se ou ki te al pran l lakay li, se ou ki chwazi l. Nèg la te nan vann ti dlo li, li te nan fè ti bannann li, but ou al chwazi l. Paske ou konnen, apre l te vin pase sou pouvwa, l ka retounen pase sou pouvwa ankò, paske c'est le jeu. C'est le jeu des politiciens haïtiens. C'est d'être au pouvoir éternellement. So, nèg la asasine, ke w patisipe ou pa, but sepandan, aksyon ou oubyen silans ou montre ke w patisipe. Paske, si w pa fè, si w pa patisipe, fòk omwen w ta nan radyo, ou ta o kreno, ou ta nan tout jounal ap mande jistis. Et d'ailleurs, il n'y en aura pas de justice pour ce type, paske moun ki ta pou bay jistis yo, yo enplike. Moun ki ta pou bay jistis yo enplike. Ou wè ka nou? Èske ou wè ka nou? Mwen, mwen grandi nan peyi m, depi m leve nan ti zòn kot m soti andeyò a, pa t janm gen kouran. Men m fin granmoun la, m fin fè tout pwèl mwen blanch. Pa gen kouran. Bon, m pral mouri talè, p ap gen kouran. Sa vle di, menm jenerasyon moun ki anndan nan senti oubyen nan sèvo papa l la ki poko menm pase nan testikil li pou l desann nan ovil madanm nan, menm timoun sa a, li pral sibi menm sa wè ke mwen m t ap viv dans le temps passé. 20 an, 40 an, 50 an. Bon, alò a imajine laj mwen. So, menm timoun ki poko menm imajine pou fèt la, poko menm ki konbinezon ant manman e papa pou fèt la, li pral viv menm bagay se m ap viv jodi an la a. Men mesye n malonèt, ann fè an sòt ke moun sa yo, so se yon lòt bagay yo reflechi. Se dayè, se youn nan rezon ki fè ke p ap ka, gon seri de bagay ou p ap ka janm atann de Ayisyen an, kant Ayisyen ap viv ann Ayiti, e menm kant Ayisyen ap viv aleksteryè, gon seri de bagay ou p ap ka atann de li paske lespri l twò preokipe pa dè zafè tè a tè. Des affaires qui devraient être résolues par des dirigeants haïtiens, ou du moins par nos devanciers comme tels. Yo pa fè l, oblije vin ap reflechi sou yo. Bon, mesye, e depi sou Jean-Claude Duvalier, oubyen depi avan, sou papa Jean-Claude Duvalier, oubyen avan ankò, pa t janm gen elektrisite ann Ayiti. E sa se te yon pwoblèm pou tout moun. Moun jenerasyon Anténor Firmin, moun jenerasyon Élie Lescot, moun jenerasyon François Duvalier, moun jenerasyon Jean-Claude Duvalier, Duvalier. Yo te konn ap panse de pwoblèm sa yo tou. E mwen menm ki vini jis aprè, kèlke 20 an, 30 an, 40 an aprè, men m ap panse sou menm pwoblèm nan. Se malonèt, mesye. Èske nou janm pran yon ti tan pou n reflechi, pou n ap di ke, mesye, nou pa ka fè sa a yon popilasyon? Nou gen mwayen pou n soti. Nou toujou ap di ke se blan, oubyen nou toujou ap di ke se milat ki anpeche nou avanse. Moi, je ne crois pas. Yo gen part de responsabilité yo nan sa nou ye ann Ayiti a, men se pa yo menm totalman. Se nou dirijan ayisyen paske se avèk nou yo sèvi. Se paske nous avons des hommes de petit mental. De vicieux. E jan m di a, nèg, moun ki grangou pa ka fè politik. Si w grangou pa ka fè politik paske la politik, li mande pou gen moun ling. Bon, kiyès nèg ki gen ling ann Ayiti? Gon sèl nèg ki gen ling ann Ayiti? Di m, sèl nèg ki gen ling ann Ayiti, petèt se nèg se chèf de pati yo, wi. Se sèl chèf de pati yo, paske yo pa ka kite pati yo pou al jwenn lòt pati yo, jis rete ladan l. Bon, tout nèg ki patisipe, tout bagay. Bon, valè nèg ki te Lavalas. Alò, m pa di pou nèg rete nan yon pati dirèk, pou nèg rete nan yon pati pandan tout lane, le fait ke ou te kòmanse ak pati a, se avè l pou fini. C'est pas ça que j'ai dit. Bon, ce que j'ai dit, il faut, fò gon liy. Bon, w ap gade André Michel k ap goumen kont Martelly an 2010. M pral montre w kote liy lan pa respekte, y a André Michel. André Michel se yon advèsè farouch de pouvwa Tèt Kale an 2010. E kounye a, kisa k pase? Yo ansanm. Bon, se pa sèl an Ayiti, se patou. Trump avèk Ted Cruz, nèg Texas la, nèg ki te al Cancun nan, pandan ke moun Texas ap mouri nan fredi, misye vwayaje al Cancun. Li pa give a shit about them. Enben, kisa k pase? Trump avèk, ansyen prezidan Trump avèk senatè Cancun, nèg sa yo te nan, yo nan kanpay. Hein? Yo nan kanpay. E prezidan, ansyen kandida a la prezidans ki se ansyen prezidan Etazini, misye akize de Ted Cruz ke papa w se li ki te touye John Fitzgerald Kennedy. Misye di sa. Epi li di madanm misye se yon bitch, se yon whatever, yon pye lejè, yon radòt. A men jan n te ka di yon bouzen, yon epav. Yon salòp, yon kochon. Li di sa. E kounye a sa k pase? Ted Cruz se pa chouchou Trump. Se niche l ap niche dèyè Trump. So, se sa m pral di w, sa pa vle di ke pou w pa chanje. E sa pa vle di se yon bon egzanp tou, le fait ke Ted Cruz al niche dèyè Trump, se pa sa m vle di tou. Paske yon nèg ki di tout sa, tout sa l di la de madanm ou, de fanmi w, nòmalman, m panse gen yon liy kanmenm fò w ta respekte. Te gen Lindsey Graham. Lindsey Graham, ki se California, North California, ki se senatè nan North California. Misye ansanm avèk Trump, nèg sa te gen yon gwo diskisyon. Misye di misye pa kalifye. Se pou yon dezastè pou pati repibliken an, si misye ta vin prezidan. E misye ta menm di si misye ta vin prezidan, pati repibliken ap tou kraze. Lindsey Graham. Ebyen, ki sa k pase? Lindsey Graham, se chouchou prezidan Trump. E dayè, youn nan bagay tou, alò nèg yo se pa vle yo ta vle avèk prezidan Trump, se pa rapò, mwen menm entèlektyèlman sa m konprann, se pa rapò avèk prezidan Trump ki gen kòb, li di li pa ba moun regle anyen pou li, li ka fè sa l vle, epi yon nèg ki pale mal, li monte sou mikwo, li di nenpòt kaka de ou, mwen, paske gen youn nan bagay, youn nan bagay ke ki ba nèg sa yo avantaj sou entèlektyèl, antanke entèlektyèl ou pa ka jis monte pou w ap di nenpòt bagay konsa. Sa w ap di a ou reflechi, ou kalkile l. Lè nèg la san bagaj entèlektyèl nan domèn, nan yon domèn, li ka monte l di nenpòt tenten. Sa l di a, li p ap gen menm konsekans avèk ou menm ki petèt konnen. Ou pa ka di nenpòt tenten. Se sa k vin pase Michel Martelly ansanm avèk Madan Maniga. Madan Maniga se yon rat politik. Michel Martelly, Michel Martelly te deyò de la politik. But, nan kanpay, Michel Martelly se kòm se bwè l bwè, li bwè Madan Maniga. Poukisa? Paske il y a des réponses ke lè yo poze Michel Martelly, misye reponn avèk yon fasilite, paske l pa nan domèn nan vrèman vre, ou ka jis rete w voye monte. Men, kant ou se yon syantifik nan domèn nan, gen bagay ou konnen p ap ka fèt vre selon lalwa, selon nòm yo p ap ka fèt, w ap reflechi pou ba yon repons. Ebyen, nan kanpay, moun ki kouri bay repons lan, ke popilasyon an ta ka vle tande, e li k pase, enben, yo pran misye. M pa di ke misye te nan, m pa di ke misye te kalifye pou dezyèm tou. Sa a se yon dout ke tout moun konnen, se Ameriken ki mete misye. But, nan dezyèm tou, m ap ba w garanti ke misye pase vrèman vre nan dezyèm tou. Li pase. But premye tou, si l te nan, si l te kalifye pou l al nan dezyèm tou, sa se yon lòt koze. But lè misye rive nan dezyèm tou a, misye pase vrèman vre, paske popilasyon an vote l. Yo te bezwen yon grenn sal, e sa yo te di. Yo bezwen yon grenn sal, yo bezwen yon moun ki te andeyò politik. Eben, yo vote pou li, vwala. Nous avons ce que nous avons aujourd'hui. Èske l t ap konsa si misye pa t prezidan? M pa konnen, m pa gen syans enfiz. Men, nou nan yon sitiyasyon ki trè delika. E lemonn pa ban nou regle anyen pou yo. Hein? Nos voisins pa ban nou regle anyen pou nou. Moun ki panse ke y ap mete nan tèt yo, il y a le Canada, kòm jan m di a, lè nou pale, nou pale de le Canada, la France, les États-Unis. Lè nou panse ke le Canada, la France, les États-Unis, et l'Union Européenne, oubyen le Core Group, y ap fè kèk choz pou nou, yo p ap fè yon mèd pou ou. E dayè, Kenneth Merten te di sa. Kenneth Merten te al ann Ayiti, misye te al ann Ayiti resaman la pou yon misyon de kèlke mwa. E lè misyon an rive nan fen l, misye di ke li te la pou Lèzetazini. Ben, se klè! Li jis di w verite a. Malheureusement, nous n'avons pas la capacité de comprendre et d'analyser sa réponse pour pouvoir prendre des décisions adéquates. Paske misye di w li la pou Lèzetazini, e se senp. Il était là pour les États-Unis, pour défendre les intérêts des États-Unis. C'est de même, quand les ambassadeurs sont dans ton pays, quand les ambassadeurs sont arrivés dans ton pays, ils ont, yo la, se jis pou defann enterè peyi yo. Et malheureusement, nous avons une malcompréhension. Gon konpreyansyon ke nou pa fè de reprezantan etranje yo nan peyi nou. Nou panse ke lè etranje a vin la, lè anbasadè Lafrans vin Ayiti, lè anbasadè Etazini vin an Ayiti, lè anbasadè Kanada vin an Ayiti, lè anbasadè nenpòt kèl peyi vin an Ayiti, panse ke se enterè yo vin defann. Non! E malerezman, nos dirigeants haïtiens, nos leaders, nos politiciens haïtiens, yo pa fè nou konprann sa ase. Paske yo menm tou, yo toujou mete nan tèt yo, si yo byen avèk tèl anbasadè, si yo byen avèk tèl anvwaye, si yo byen avèk tèl chanselye, sa ka bay yon chans pou yo pase. Men mesye, gen moun ki konnen. E nou konn sa tou, nou jis pa vle bay pèp la verite. Ces hommes-là, ils sont pas là pour défendre ton intérêt. Ou du moins, ils sont pas là pour défendre l'intérêt du pays auquel ils ont affilié. Ou bien l'intérêt du pays auquel ils sont envoyés. Non. Ils sont là seulement pour défendre leur intérêt, pour défendre l'intérêt de leur pays. Ben, c'est bien. Li vin la, vin negosye ansanm avèk ou, kisa l ka fè? Ok? Se vin devlope yon patenarya ansanm avèk ou, yo vin devlope yon patenarya ansanm avèk ou, but li menm li gen enterè l, kisa l ap jwenn ladan l? Ou menm, c'est au gouvernement de ton pays de défendre. C'est au gouvernement de ton pays de défendre, pardon, l'intérêt de la nation. Et l'intérêt de la nation doit être primé aux intérêts personnels. Jeneralman, enterè pèsonèl yo, nou kite yo prime aux intérêts de la nation. Se poukwa? Paske Ayisyen, pèp ayisyen toujou nan mizè, paske moun ki la vin defann yo, yo pa defann intérêt de la nation. L'intérêt de la nation, c'est pas leur intérêt. Et quand intérêt de la nation, se pa enterè yo, yo negosye avèk des ambassadeurs oubyen yo negosye avèk des étrangers, des envoyés. So, yo jis ba w yon ti pati. Paske nèg la pa gen pwoblèm pou ba w 50 000 dola, ou 200 000 dola. Et d'ailleurs, dans ce cas-ci, si c'était pour l'intérêt de la nation, 200 000 dola, se kèk ti bèt. Il aurait fallu, like, des milliards de dollars. Bon, nèg la pa gen pwoblèm pou l vann konsyans li pou 200 000 dola. Pou yon bout paspò, pou yon bout viza. Ils ont allé à l'étranger, mete pitit yo bagay. C'est la famille, quoi. Nous sommes foutus, hein. Nous sommes foutus. E m santi m pale twòp aswè a, m pale anpil. E ban m ale. Mezanmi, kontinye pataje live la. M wè pèsonn moun poko pataje l. Pataje l. Si w ap tande l, pataje l. Lè w ap gade l, pataje l. Fè l rive nan zòrèy yo. Paske j'ai dit des choses très importantes. Et il faut faire très attention nan eleksyon k ap vini la yo, si ap gen eleksyon, paske n ap pran anpil tan pou n fè eleksyon, jan m te di a, paske nou nan yon sitiyasyon ke nou nan yon sitiyasyon densekirite, ou pa ka fè eleksyon kounye a. Pou w fè ensekirite, fò w debleye sòl la. E jan m te konn toujou ap di, nan kèk live pase, m toujou ap di ke pou fè yon bon eleksyon la, w ap bezwen nenpòt 5 an plat. E se pou sa ke w ap wè nèg yo ap pale de tranzisyon, tranzisyon, tranzisyon. E lè y ap fè tranzisyon, se pa yon bagay si ki pral regle, se retire tèt yo mete yon lòt. Ou wè kote nou pran? Mesye, sa grav wi. Sa grav. But se malere pou dèzòm kòm mwen menm, kòm ou menm ki renmen peyi a. Nèg yo dechalbore peyi a menn. Nèg yo defilfinfware, m pa konn si mo sa egziste, peyi a. Nèg yo tiye peyi a, nèg yo kraze peyi a. Nèg yo kraze peyi a. Nèg yo kraze peyi a, man. Kraze. Kraze. Bon, m ta swete ke nan arestasyon Yonyon, paske menm nan le mal, menm nan le mal, ou ka fè byen. Yes, menm dan le mal, ou ka fè byen. M ta swete ke nan arestasyon Yonyon, Yonyon ta bay tout moun, dirijan ke l te konn kolabore ansanm avèk, e petèt sa ta ka fè byen a peyi a. Sa ta ka fè byen a peyi a. Yonyon, si w ap tande la a, bay non kèk nèg, hein, Bay non kèk nèg ki konn kolabore ansanm avèk ou. Omwen ou ta fè peyi a yon ti byen. Wi, se Majik. Paske. 109. Wi. Nou byen kontan genyen ou, se Robenson Geffrard, jounalis. Bagay sa. E. Bay non kèk nèg ki konn patisipe ansanm avèk ou, des dirigeants, des leaders, des hommes ke nou ta sanse konnen ke pran pou des hommes sérieux. Bay non yo souple, omwen ou ta fè yon byen a peyi a. Malgre mal ou te konn fè yo, but mwatye nan mal ou te konn fè yo t ap efase, t ap padone, si toutfwa ou ta bay non kèk dirijan ou te konn kolabore ansanm avèk. Omwen nou ta wè ak kiyès nou annafè nan peyi sa. Babay tout moun, non pa m se Mwa Mwa, jan w ka wè l la, n ap kwaze nan yon lòt randevou.